Bagay sa fò mwen esplike Ricky bagay sa wi. M pa ka kenbe bagay sa pou kò m non. Mesye! Oh! M poko janm sezi konsa. Kaka kenbe m san souf mesye. Si m pa t chache raje a la pou m te lage l la menn. Oh! Oh mesye! Misye blo menn. E pa vre? Kiyès k ap deranje m la a? Nèg la depi l ap rele w menn, tout tan l pa jwenn ou l p ap sispann. M p ap pran apèl la non. E radote l pral fè m radote. Nèg yo bay pou Topson sa. Wa pale anpil paw. Mwen menm. M konn jwe granmoun. Al nan pèdi tan m. Ah al pale a misye. Se! Kaka kenbe m nan gòj. Si yo pa rele m mwen menm Ricky, kaka sa tchwe m wi. Koumanman mesye! M oblije pran apèl la wi paske menm lè m konnen l pral pale anpil radote men m oblije pran apèl la. Ricky sa k gen la menm? Aba nou gran frè, sa k gen de nèf? Sa w ap lage nan menm la? Lage l cho wi, lage l rapid. M pa gen tan pou m pèdi. Kòman sa? Oh oh! Sa ti vwa misye gen la le konsa? Ou tankou moun ki gen lapèn wi Zo. Non m pa gen lapèn monchè, yon ba bon m poko menm pale avè w ou gentan konnen ke m gen lapèn. Sa k pase? Pale avè m non, sa w gen la a? Monchè frè m, ti Jo k blo m menn. Ou sonje m t ap pale w de afè fanm nan m te gen pwoblèm avè l m te kite kay la menn. Yeah m sou menm monchè m wè kiyès. Men tankou ou menm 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 menm. Ou pa janm pap nan kont avèk nèg sa menn. E tan kont yo pa dire. Jodi yo nan kont demen si se vre ou byen. Pale avè m sa k tonbe sa misye fè w la. Oh ok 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 ok. Men kiyès nan madanm ou yo menn? Madanm mwen monchè ou konnen m pa gen de twa fwa wap mande m ki fanm si se wè egzatèman m tap esplike w bagay lan epi kounya la kounya mwen menm m vin pran vle pran reskonsablite m. Enhen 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 Yeah m sou menm m sou menm. Enhen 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 Yeah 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 Ou te eksplike m tout bagay deja monchè. M ap travay, epi, yeah, m vin pran reskonsablite m. Kareman monchè, ou dwe pran reskonsablite w. E madanm ou li ye man, li madanm ou nèt. Yeah man, yeah. Se devwa man. Lè m rive, m frape pòt, manzè ouvri bagay epi m kanpe nan devan pòt la, m pa vle, ou konprann, m kanpe, yeah, m kanpe devan pòt la, m pa vle twòp pwoblèm. Epi m esplike manzè, m di manzè ou konnen m pa ka viv san ou man, m bezwen pou nou tounen tout bagay epi m bezwen tounen nan kay la kòmsadwa. Manzè mande m èske m pran reskonsablite m pou m okipe l kòmsadwa. M di l yeah, pa gen pwoblèm. Monchè, lè, yeah, Kounya m di Ti Jo, eseye esplike manzè ki jan de travay m fè, ou wè sa m di w, kisa m posede pou m pou m okipe manzè. Enhen, sa misye di menm nan koze sa? Fè m tande monchè, fè m tande. Tankou yanm, tankou bannann, tankou joumou, tankou militon, tankou masòkò, tankou berejèn, e tankou pwa nwa, tankou karayib. Topson, misye cho, Topson. Misye cho, pa mese pale. Oh, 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 oh. Ou te pwèt pou bon sou fanm nan wi Zo. Ah, ou pa bezwen di m Zo. Misye cho. Kaka voye, kaka voye. Zanmi m, oh! Ah, misye pa moun. Non, ou pa bezwen al goumen avè l pou sa. Non, tchwe tèt pa ladann, monchè. Se vre m ka konprann ou renmen fanm nan, men ou pa bezwen rive nan nivo sa pou di ou pral tchwe tèt ou mèt la. Fanm nan pa lavi pou ou bòdè, ou ka tcheke yon lòt fanm men. Ah, yo toujou di konsèy pa peche. Mwen menm m ba w konsèy pa m paske m se yon bon patnè, yon bon zanmi. Kòm ou di w ap tchwe tèt ou, mwen menm ou konnen etanke bon zanmi tout sa w ap fè m chwazi apiye w. Kounye a men sa w ap chwazi fè bòdè. Yeah, ban m dat lan fiks lè w ap tchwe tèt ou a. Wi, sa vle di m vin tankou temwen. Enhenhen, m vin tankou temwen. W ap ban m dat la. Dat w ap tchwe tèt ou a, w ap ban mwen. Epi nan moman dat lan rive a, ou mèt egzile tèt ou, tchwe tèt ou, bwè klowòks, whatever sa l te ka ye a, tchwe tèt ou, epi m panse ke m ap rele w aprè pou m ba w dat antèman. Baba!